Sa m ap fè a, li rele High Ticket Affiliate. Deja, mwen felisite w paske w pran ti tan pou w aprann plis enfòmasyon. Afilyasyon marketing egziste depi 1980. Li pa nouvo sou mache a. Petèt ke nou poko te dekouvri l. Mwen menm tou, mwen poko te dekouvri l. Mwen dekouvri afilyasyon marketing an novanm 2024, lè ke mwen deside lanse m nan digital marketing, e gras avèk klas sa ki gen yon modil ki pale de afilyasyon marketing, mwen vin di, hi, ah, m kapab fè lajan konsa? E guess what? Mwen vin tonbe damou business model sa. E ban m eksplike w. Dèfwa jounen m sanble konsa, pafwa konsa, pafwa tou konsa, e anpil fwa konsa. Nan anviwon 7 mwa, gras a digital marketing espesyalman afilyasyon marketing e vann de pwodui digital, mwen fè plis pase 120, oh non, 130 li ye kounya, mil dola nan digital marketing gras avèk tout estrateji ke mwen aprann yo nan high ticket affiliate e vann de pwodui digital. So, gen anpil gwo konpayi ki egziste. Olye ke yo peye yon influenceur oubyen yon lòt moun fè piblisite pou yo, yo bay pwogram afilyasyon ki pèmèt ke ou kapab pwomote pwodui yo e touche de komisyon tankou IKEA, Costco, Disney, bon, TikTok Shop tou sa. But fòk ou konnen genyen high e low ticket affiliate. So, yon high ticket affiliate, yo ba ou jiska 80, 90%. But lè ke ou nan low ticket affiliate, ti pwodui a ba w ti 8%, 10%, men pa enkyete w. Si yon pwodui kapab ba w 8%, si li chè, pa egzanp, si li 8000 dola, 10 000 dola, ou kapab fè menm 1000 dola avèk yon grenn pwodui. Il suffit ke ou konnen estrateji ou dwe itilize pou w kapab pwomote pwodui sa. E tout sa yo, guys, ou kapab aprann yo anndan akademi ke mwen te kòmanse a, kote ke mwen te kòmanse a, e plis ankò. Sa ke ou kapab fè kounye a, m ap mete link lan pou ou kapab enskri, ou di mwen ekri m nan nimewo ki parèt nan ekran sa pou kapab pran plis enfòmasyon. Deja m konnen m panse m ba ou plis enfòmasyon toujou. Pa fin gade videyo sa, pou se pa enskri ou enskri, vin aprann kijan pou fè afilyasyon marketing, pe enpòt ke ou deside fè high ou low ticket affiliate.